Abonnez-vous à notre chaîne YouTube Radio Ivna TV. Radio Ivna TV, le média de l'heure. Jan ke n te anonse w wi, gen de nèg aktyèlman la, se kouchèt yo mete. Yo pa ka mete daypè ankò. Kòz Jovenel te deja koupe kontra yo, yo p ap gen lajan tanzantan pou yo ap plede achte gwo bal papye, gwo bal daypè, ebyen kounye a la se kouchèt yo achte e yo pa gen lajan pou yo lage nan fè manifestasyon nan peyi Dayiti, puiske yo poko konn kilè FBI ap rive sou yo, e yo pa vle moun sispèk yo pandan moman an, ebyen yo oblije mete kouchèt paske kouchèt la pi ekonomik. Donk, lè ke w fin mete kouchèt la, gon nivo w ap vide dlo sou ou, wè sa m di w la, donk kouchèt la li menm ki son twal, li kenbe bagay la, E gen de nèg aktyèlman la ki kòmanse double sèvant lakay yo pou kapab lave pou yo. Donk, kòm nou konnen, lè ke w mete daypè twòp, ou siye dèyè w ak papye ijenik, ou poupou twòp, ebyen dèyè a vin sansib. Kounye a la, se ti wipes ou oblije achte. Nan moman sa, wipes ansanm avèk kouchèt se biznis k ap antre anpil lajan nan peyi Dayiti. Jan ti pwovèb kreyòl la di l, jistis Bondye se kaka bèf, anlè l sèk, anba l mouye. Palacios Palacios, ansyen militè kolonbyen an, yè madi a, te prezante devan tribinal federal pou enplikasyon l nan touye prezidan Jovenel Moïse. Palacios se yon ansyen manb nan fòs spesyal kolonbyen. Donk, apati de la, ou deja wè se pa yon, se pa ti sòlda piti. Gwo towo, nèg ki fè pati de fòs spesyal, nèg yo voye al akonpli gwo bout misyon. E se si ki bon pou tout peyi, tout peyi sou latè frèzesè byeneme. Yo rele yo Ozetazini, yo prale. Yo rele yo Ayiti pou vin touye prezidan, yo ap vini. Kote yo rele yo dan le mond antye, yo prale paske yo antrene, yo pran fòmasyon pou sa. Ebyen, Palacios sa a ki se ansyen manb fòs spesyal kolonbyen an, yo te rekrite l an me nan yon sosyete sekirite, nou raple nou de CTU. E sosyete sekirite sa a ki plase nan Miami nan peyi Lèzetazini Damerik. E misyon nèg sa yo, se pa sèl li menm yo te rekrite, se te pou pwoteje yon diyatè ayisyen. Tank jou yo ap pase, ebyen, misyon an ap pran lòt etap. Donk, evolye misyon sa vin evolye. Kounye a la, yo pral gon pwojè atak sou Palè Nasyonal ak asasina Prezidan Jovenel Moïse. E mesye yo pral arive asasine prezidan pou tout bon nan dat 7 jiyè 2021 an. Donk demen si Dye ve, ap fè Jovenel Moïse 6 mwa depi yo asasine l lakay li. E pou peyi Dayiti, m te kapab di pa gen grand choz nan lajistis, puiske nou wè dosye e Palacios la l mache pi vit pase sa pa bor isit la. Kwake nou gen plis moun, anpil moun, kwake nou gen plis moun yo te arete nan peyi Dayiti, bagay la lan pi rèd pase tòti. Donk, frè e sè byeneme, gwoup kolonbyen sa yo ki te an misyon, te gen yon moun nan tèt yo, yo idantifye kòm ko-konspiratè nimewo 1, ki bay misyon pou touye Jovenel. Donk, kolabore Palacios pral kolabore la ansanm avèk lajistis peyi Lèzetazini, donk ou mèt rete tann ko konspiratè nonm one sa a li pral devwale to ou ta e se li mwen menm m ap tann la. Selon deklarasyon FBI, Palacios fè pati sòlda ki te nan premye ran nan touye prezidan. Sa vle di Palacios se te youn nan chèf operasyon pou antre nan chanm prezidan, touye prezidan. Oparavan, lè yo te poze l kesyon, li te deklare li pa konn anyen nan touye Jovenel. Lè l te antre kay prezidan an nan chanm nan, ebyen li te jwenn prezidan an deja mouri. E malerezman, Malerezman li pa konnen kiyès ki fè krim nan. Se nan pyèj yo pran l. Ebyen frè e sè byeneme, kounya la a, Palacios deside kopere ak otorite Etazini yo, li espere bay tout detay sou dewoulman operasyon an, kòman konplo a te monte, bay tout kòmanditè yo, e operasyon sa a ki sanble te prepare nan peyi Lèzetazini, puiske nou konnen konpayi sekirite a se nan peyi Lèzetazini li ye. Lè Palacios t ap soti nan peyi Jamayik, tande byen, lè Palacios t ap soti nan peyi Jamayik, lè l rive Panama, li pral sote sou yon notis wouj Entèpòl pou konplisite nan touye moun. Palacios pral aksepte volontèman pou ekstrade li Etazini Damerik paske la li santi l ap an sekirite pou ke l pale koze, pou l met koze atè. Pa bliye, Kolonbi, hen, pa tèlman gran gran peyi pase sa, men se men lè se Lèzetazini Damerik k ap sekirize w se gwo koze. Donk rive Palacios rive Kolonbi, li pa konn kisa k ap tann li. Menm si se je wont je, fè wont sèvi kòlè, fòk otorite ayisyèn yo ta mande Kolonbi pou ekstrade Palacios pa bò isit pou l vin reponn kesyon. Nèspa? Ebyen, Palacios deside franchi antre nan peyi Lèzetazini pito pou l al bay detay. E frè e sè byeneme, fò m di nou, plis pase 40 moun arete nan touye prezidan. E menm yon sekirite pa t blese lè atak sa a te fèt. Donk, 31 janvye k ap vini la a, Palacios Palacios ap gen pou l retounen devan tribinal. Alelouya gen Bondye. M pa kache di nou nan moman sa a, kè asasen yo sote, paske fòk yo jwenn ko konspiratè nimewo 1 ki te chanje plan an nan men Palacios la, ki te di l pa t kesyon arestasyon, donk kounye a la fò n touye prezidan, e sa k fè yo pral pran desizyon pou touye prezidan, se paske mesye yo pa ka jwenn avyon lè yo fin pran Jovenel pou mete l ladan epi pou al avè l nan lòt peyi. Donk franchman m pa t konn nan ki peyi yo ta pral a Jovenel, men de tout fason yo t ap fin pran Jovenel, yo mete l nan yon avyon yo al ansanm ak li. Donk kote Jovenel ye lòt bò a, sa ki ta pral pase, yo t ap rele l tanzantan pou l siyen agoch, pou l siyen adwat, pou l siyen devan, pou l siyen dèyè. Men malerezman, nèg yo pa jwenn avyon, kounye a la yo pral chanje plan. Kò konspiratè a pral chanje plan an, epi pral di ti mesye yo gade Palacios, vide bal, touye. Donk, nan moman la, gen anpil nèg ki gen lapipi. Donk, yo tankou poul, chak yo fè, hen, yo estène m pa kache di w, se poupou yo poupou sou yo. E nan jou k ap vini la, lè w wè poul gen lapipi, se rete w tande blip youn tonbe la, blip youn tonbe la, blip youn tonbe la. Ebyen nan jou k ap vini yo la, frè e sè byeneme, ret konekte paske se tande n ap tande FBI pran sa, FBI met sa anba kòd, FBI met sa anba kòd. Tanzantan n ap tande gon chalè, gon chalè. E pa bliye, 7 fevriye pral rive, donk bagay yo pral konplike pi rèd nan peyi Dayiti. 2022 sa a, son 2022 pete kouri. E sa ki grav la, jounen jodi a, ou ka toujou leve pete kouri. Men ki kote ou pral kache? Ki kote ou pral kache? Se kesyon m ap poze pou kounya. Gen de nèg ki anvi antre an Ayiti, paske si yo antre an Ayiti, gen kote yo ap ka kache. Men blan di gade non, fon ti tann, fon ti tann, ou pa bezwen twò prese. Fon ti tann, FBI di, poko ale, poko desann, ou pa bezwen fè m fè tout efò sa, lè m pral vin chèche w pou m ap pran avyon, etsetera. M pa bezwen fè tout efò sa. Ou mat fon ti tann rete la toujou. Tande konpè, ou pa bezwen ko ap pete kouri retounen lakay. E se youn nan bagay, frè e sè, ki fè m pa t janm sispann di. Doktè Reginald Boulos te mande pou nou reset peyi Dayiti. Si l te vini depi dat sa n te reset li, bagay yo pa t ap rive la. Non! Non bagay yo pa t ap rive la. Si l te vini nou reset ti peyi nou byen reset, FBI pa t ap menm al gentan al depoze lapat sou Palacios. Non! Dat m ap di l vini pou n reset. Kounye a la frè e sè byeneme, jan bagay la ye la, jan sitiyasyon ap dewoule la, sanble se Ozetazini Ayiti ap reset. E la l di a wi. E la l di a, paske gon jan w ap reset li, si nou t ansanm la, wè sa m di w la, e Dimitri Vob, wè sa, e Youri Chevry, tout sa k te pete kouri yo. Nou tout vini an Ayiti, epi sa w tande a, nou kenbe l, nou reset li. Gen kèk ti imaj, gen kèk ti videyo, kèk ti mizik, gen kèk ti data k sou telefòn nan, nou te kapab save, nou te kapab bakòp yo. Men, lè Etazini kenbe bouton e di y ap reset peyi Dayiti, m pa kache di w, bagay la konplike. Bagay la konplike frè se sè. E nèg pa ka pete kou, ou oblije rete la pou yo reset ou. Antouka, al gen zen nan vil la.